Li wè l pap di m sa la wi. Li pral fè pran pòz papa m pa janm voye kòb wi. Ey, kot telefòn sa ap sone la? Kote l ap sone la? Ban m. Konbyen fwa m di w piga w manyen telefòn mwen? M wè l ap sone m pa, ou pa la. M di w piga w manyen telefòn mwen, plizyè fwa m di w piga w manyen telefòn mwen. Gad on koze mesye. Eskize marenn, m wè l t ap sone, petèt gen dwa yon moun k ap sone w. M t ap pran l pote pou ou. Ou vle di m ou pa gentan wè kiyès ki pote ki t ap sone telefòn nan? Non. Ou rizyèz vre. M pa wè kiyès non. Piga w janm fè, m di w pa manyen telefòn mwen, ou wè le jou mwen, kèt. Ou gate san m la, ou vrèman gate san m. Ou vrèman gate san m wi. Ou pap kite telefòn mwen an repo? Hein? E ou menm ki te ban m kòb m achte telefòn sa? Ebyen ok, m pap manyen telefòn ou ankò. Konbyen fwa ou di m ou pap manyen telefòn mwen epi m jwenn li nan men w? Dènye fwa. M ta swete se yon dènye fwa ke w manyen telefòn mwen. Telefòn nan poko menm sone men ou gentan kouri ou foure men w epi jis nan valiz mwen ankò m met telefòn mwen alò ou gentan fouye valiz mwen ret fouye w la wi. M pa konprann, papa m voye kòb mwen epi e papa mwen k ap rele la. Ou pou wè papa m ap rele l pou l mande si l jwenn kòb la, li pa menm pran apèl la epi l manke kase dwèt mwen avèk telefòn nan. Ah, m pa ka nan tout bagay sa, kòman fè papa m voye kòb epi lè fini fi a fè move jan avè m. E pa t konsa yo te pale non. Mwen menm fò m jwenn yon fason pou m rele papa m pou m pale avè l. Mwen m kanpe la lontan wi menn. Salut demwazèl. Bonswa. Oh, bon ap panse lè w pa salye m. Ayisyen w ye, pa fè sa. Non, mwen ap gade bagay nan telefòn nan epi. Non, w ap gade telefòn nan se vre, men e si ke w ta frape la? Wi, sa w di a se sa. Ou konnen lè w ap mache ou pa dwe ap gad telefòn nan. Sa w di a se sa, men se yon bagay ki enteresan m t ap gade. Pa fè sa. Bagay ki enteresan pa dwe plis enterese w pandan w ap mache, w ap kanpe pou gade bagay ki enteresan. Ou konprann sa m di w lan? Wi, m konprann sa w di an. Si w te fè sa, ou te ka gentan salye m. M pa t ap menm bezwen fè efò sa a. Ò, e kanpe m kanpe. Bon, m pa tèlman renmen salye moun tou non, pou m byen di w. Ah, m espere ke w retire jan de timidite sa yo lakay ou. Se konsa m ye. Nan pa sa anfòm? Wi. Ou rete lwen bò isi a la? Ah, ou anfòm. Non, m pa tèlman rete lwen non, m rete devan an la. Sa m nan fè la? Kot manman l ye la? L ap kite telefòn li an deyò a. M pa janm wè ti gason ki te konn ap pale avè m nan wout la, m pa janm wè l. Ba misye met nimewo l la anlè pou mwen. Alo. Alo, bonswa. Bonswa, sa k ap fèt? M anfòm, nan ye? M pa vle wè w non. M pa janm wè w, kòman sa ye pou ou? Ou pa konnen m poze? M poko wè kiyès non silvouplè. Oh, e Dadou. Oh, Dadou, a flè kache, sa k ap fèt? M anfòm, wi, e ou? Poze, mezanmi. Dadou pran nimewo m, Dadou pa janm rele m. Ou konnen m pa t gen telefòn. Bon, jodi a la mwen m kite telefòn li andeyò a, epi m tou pran l. M di ban m eseye rele w paske m pa, ou konnen m pa sòti ankò, m pa wè w. Epi m tou rele w. Ah, sa se vrèman yon pwoblèm Dadou paske se kòmsi chak jou m chita m ap gade telefòn mwen pou m wè kote yon apèl ta monte pou m wè w ta di se Dadou, m pa janm wè sa. M pa t gen chans fè sa. A wi sa sa w fè menm? Alo? Kiyès k ap rele m la? Gad yon chalè. Alo. Ah, non, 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 m ye wi. Non. Ki bò w ye ou menm? Mwen preske rive. Ok. Ah, wi, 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 mwen ki bò wi. Ah, byen kanpe tann mwen. Si w vle, nan, m ap rive wè w, m ap rive kwaze w. Ah, byen ok. Ciao. Apre sa, tout bagay anfòm pou ou? Wi, tout sa anfòm. Apre sa, ou konnen m te vrèman bezwen jodi a. Ou te bezwen m? Wi, m te bezwen w. Epi mwen vin rele m, se kòmsi Bondye k ap fè travay li. Pou fè kisa? Ah, m bezwen m eksplike w yon bagay, men m pa. M gen lontan m pa sòti, but m pa vle sòti pou dam nan fache. Bon, m konnen sa t ap fasil, pa fasil, se vre, paske menm si mwen se pa fasil pou m te rankontre deja, m t ap fasil pou sa, pou mwen pou m te pa wè w. Men lè se ou ki di m pa konnen kòman fè sa. A kilè? Bon, bon. Aprè yon 15 minit, m pa vle m ap sot la. M pa panse w ap sot nan lè sa ou menm. 15 minit lan, aprè 15 minit lan p ap bon pou mwen paske marenn mwen gen pou l sòti, li pa ko sòti. M panse si w te vini aprè inèdtan, l t ap pi bon. M panse aprè inèdtan, marenn mwen ap gentan sòti epi mwen menm m ap gentan soti al jwenn ou. Bon, m panse nenpòt lè w di m a wè. Ebyen ok, ou konnen, ou ka vin yon lè bonè tou, epi w rete tann mwen jiskaske m sòti, ou konnen m p ap gen telefòn pou m rele w pou m di w lè m ap sòti. M p ap gen pwoblèm, sof ke prezans ou m bezwen wè pou m ka pale sou sa m ap di w la, dakò? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok, n ap wè talè, tchaw. Dakò, tchaw. Banm siprime nimewo a pou marenn mwen pa wè. M te rele l Steph. Ok. Sa l pral di m la? Li bezwen m. Se nèg sa pa janm pa bezwen moun, depi l wè moun. M te kontan wè w, m te bezwen w. Sa l pral di m la? Kanmenm m ap soti al jwenn li. Mwen menm pako soti, m ap tann li soti pou m soti al jwenn li. Ou pa rete byen bò isi a, mwen menm m pa ret lwen. Men m pa t janm konn wè w non vrèman. Eseye kanpe la non pou moun k ap pase la sa pou pase mwen byen. Ok. Men m pa tèlman renmen mache. Ok. Se lè m bezwen m soti. Ok. Apa sa ou ka ban m non? Kòman ou rele? Kòman ou ye menm? M anfòm. Sa rete? Non, kou m te eseye rele w pa rete. Telefòn nan te gen pwoblèm, se lè sa ke w pa ka jwenn mwen. Ah, ok. Kòman bagay yo menm? Ah, ou konnen, bagay pa tèlman bon. Ah, konnen se moman sa nou vin chaje. Men pa, non, kòman aktivite yo? Bon, ou konnen. Youn de n ap swiv e ou menm? Ah, aktivite yo la, m ap bouje tout bout. N ap swiv? Wi, kòman ou ye? Bon, finalman, m pa twò vin la non. Kisa sa ye? Ou pa kominike avè l? Wi, nou kominike, wi. Sa fè yon ti tan nou pa kominike. Ou konnen tan an pa fasil. Ah, ok, ok. Sa fè lontan. Mwen paske m panse ke se yon sèl fwa m panse ke l t al lakay li, apre sa m pa janm retounen ankò, m pa konnen. Bon, m kwè m te retounen yon pwochèn fwa, men ou pa t la nan moman an. Ah, ok, ok. Men apre sa, kòman aktivite w ye la sa ou menm? Ah, aktivite yo la, ou konnen, travay, M kontan wè w anpil la. Mwen tou m kontan wè w, malgre. Sa vle pou m te ka wè w pi bèl, sa k fè tout tan sa ke w pa t janm rive al wè Miyou. Ki bò sa? Bon, antoulèka, m pa t espere ke w t ap rele m paske depi tann dat sa. Telefòn mwen. M ap chèche telefòn nan depi talè a. Sa e ou menm ki met telefòn nan la? Mwen menm, sa m te mete nan telefòn. Ou menm ki manyen l. Kiyès ankò e telefòn nan pa gen pye l pa ka mache. Ou menm ki te kite l la lè w t ap pote. Ou sanwont anpil pou manyen telefòn sa. Depi m ka wè w manyen telefòn sa, ou sanwont anpil wi. Epi kòmanse konpòte w byen nan kay la paske m gen moun ki pral vin viv la ansanm avèk mwen. Depi w ap gade m. pa di anyen. Ou sezi pou sa m di w la? Non, m pa. Avèk ti tèt bagay sa yo mwen ap mete sou ou la? Depi w wè moun mwen vini la epi tou fè wout sa dwat al nan chanm mwen. M pa vle w rete la konsa. Oh, m pa ka Epi tou m ap vini wi m sòti. Kay la nan men w a degaje w. Sa vle viv avè w, m pa ka met ti bout rad mwen. Epi di m pou m met yon drapo sou mwen chak jou. Epi tou ban m tou al chanje m pou m ka kot ti gason deyò kote li soti a. Tout bagay yo, bon finalman, bon mwen a Mirou kounya la m panse ke m santi m bouke nan yon sans paske m santi ke mwen pa bouke pa do. Paske Mirou prèske pa respekte m anndan menm menm, prèske fè sa l vle nan telefòn tout nan nwit, ou konprann. Ap rantre pa nan lòt moun toujou nan nwit, chak jou bagay sa yo, m mèt pale a Mirou m pa tande bagay sa yo. Anfen. Nan sans sa m santi m boulvèse anpil. Anbyen Mirou genlè gon lòt nèg. Bon, sou ki ou kanpe a e sou kisa l kanpe menm? Paske a plizyè repriz, ou ap ban m voye nan anndan, ou konn pase mwen menm kapab pale ak moun. Apre sa m ta eseye vini m pale ak moun e santi bagay yo bon, yo ap meprize m yon seri de bagay ki pa fè m byen menm. Bon sa Mirou bezwen? Ou ba l tout sa l bezwen, ou ba l kay, ou pran swen li, ou byen abiye l, ou ba l manje, ou ba l bwè, sa l bezwen? M fè vit pou m ka gentan tounen avan mari li vini. Bon, kisa m soti a bon m ap pase pa li. Donk, ou konnen fi. Paske ou mèt te bay fi a chili a la, daprè pou pa m fè anyen pou li. Ou konprann? M eseye konprann ou wi, men m pa kwè Mirou te ka fè w sa l ap fè w yo. Donk, m panse ke se konsa bagay yo ye. Ou konprann, se konsa yo ye, men petèt li ka jwenn yon lòt moun ki plis enterese l pase m. Donk, lavi se konsa, lavi p ap di w. Jan Mirou te konn ap di m li renmen w. Bon, se konsa, sa toujou konsa, ou konprann, li toujou konsa, paske lavi e konsa, paske m pa ka toujou nan dèyè Mirou. Paske lavi a gen twòp moun dèyè l. M ap chache yon lòt moun ki pou fè m plezi, ou konprann, paske m pa ka ret konsa. Ou gentan chache yon lòt moun, anbyen mari yo prale. Non, se menm jan Mirou li menm. Non, donk, se menm jan Mirou li menm li pa respekte m nan sans epi l fè sa l vle konsa mwen m pa ka mache sou prensip Mirou paske se mwen ki gason. Si Mirou anvi pran chemen l, mwen m pa oblije rete. Ou konprann? Mwen m pa oblije rete. M pa ta swete ke bagay yo ta pase konsa, men si w wè e konsa, ou pa kapab sipòte ankò, anbyen pa gen lechwa non. Donk, finalman, bon, m panse m a la rechèch. Ou konprann, m panse m a la rechèch. Bon, pou m byen di w, sanble se nan vizaj Miyou ou wè Miyou bon moun. Men tankou nan kè Miyou, se pa tout Miyou sa. Ou konprann? Se pa tout Miyou sa. Sezi. Sa, M anfòm. Ou byen? Bon, kòman w fè konnen m nan wikenn sa yo lekòl la? Apre sa, kòman w ye menm? M ap poze. E ou menm? Ou fè sa k bon, m la, m poze. Ki bò sa? Ou konnen sa ou menm m pa ka fè anyen. Men mwen, sa w ap di m? Sa w prese konsa? M prese paske madanm mwen pa la, m pa vle l vin jwenn mwen la ankò. Sonje l te jwenn nou deja. M pa vle l vin jwenn mwen ankò. Sa ap pran anpil tan. Ok. Men sa w te vle di m? Edna. Ah, Edna? Oh, m gon ti kouzin mwen ye konsa, wi. Mwen m se Greg. Ok. M byen kontan rekonèt ou. Ya. Mwen menm m te plis anvi rekonèt ou, byen ke w t ap pase la, ou pa t menm salye m. M ta fè sou sa. Ah, ya. Ya, paske ou konnen, e pa di m, m se yon moun ki pèsistan, non? Kòm pou la premyè fwa m wè w, byen ke mwen nan zòn nan, m pa t janm konn tonbe sou yon je konsa. Sa sanble tou ke n pa t ap viv isi a tou. Non, m pa tèlman te rete bò isi an, men m gon yon 6 mwa depi m rete bò isi an. Ah, ou gon bon ti tan kanmenm pou gen 6 mwa. Wi. Yeah, bon, mwen la, m toujou rete mwen menm. Yeah. M vrèman apresye w. Mèsi. Konsa w di ou pa renmen sa gen moun nan, epi m ap pale avè w la, m pa wè sa nan ou. Bon. Ou konnen, m pa renmen salye moun men lè yon moun salye m toujou prè pou m fè l. Yeah, ou toujou prè men m espere ke li ta retire chanje timidite sa lakay ou, li ta fè ou rete li ta pa retire. Mèsi, mèsi. Yeah. Ou vrèman enterese mwen la. Vrèman? Yeah. Se pa paske m premye wè a non, mwen konsa depi m wè moun nan m toujou just felisite li pou ti jan li rive sou mwen an. Men m twouve sa etranj paske wè pou la premyè fwa. Ya, m di w sa deja, m di w sa, e konsa m ye, avè di m pa oblije ka yon bagay k ap ki annik rive sou mwen pèsiste m pou m pa ka degaje l. Ya, m toujou oblije degaje l de fason aske pou moun nan va di ke yo pa si, oh, sa gentan enterese m non, se konsa m ye. Sa vle di chak moun yon fason, yon fason. Edna, ou bèl ti non, wi. Banm di w eskize m ankò, mwen konsa m ye, banm di w. M pap ba w manti, antanke zanmi m ye, ou vrèman enterese m anpil wi, lè m di w sa. Paske m pap ba w manti, sou bout li ou kanpe a la, m santi ke li ou kanpe la pou l elimine li. Sanble ke m pap kite w al viv non. Franchman, m ka trase m bò kote w paske ou enterese m anpil. E m pap ba w manti, m di w mèsi anpil tou. Malgre m mal regade m, men m di l mèsi tou dèske l te fè chwa de ou. M santi ke chwa l fè de ou a, m panse ke ou plis enterese m pase l. Ou konprann? M pa konn kisa m ka di w de sa non, dayè ou se mari Miyou. Li se zanmi Miyou, men bon, m pa ta vle relasyon mwen avèk Miyou a tonbe nan dlo. Non, non men se tonbe l tonbe, paske Miyou li menm bon, mwen, Miyou pa respekte m, etanke mari l, bon, se zanmi nou ye, bon, si m voye w jete, sa pa yon pwoblèm. La ou gen moun ki pran pase w. Bon, anfen, m pa t atann sa non. Hein? M pa t atann sa. Donk, m panse se konsa bagay yo ye, on a reflechi, reflechi paske se konsa l ye, m panse ou rekonèt mwen trè byen. Dayè si m te yon move moun, m panse ou t ap gentan wè l deja. Wi, mi ou pale m de ou, men m pa twò rekonèt ou an pèsòn. Donk, m panse se pezape, pezape ke moun ap eseye rekonèt yon moun. E sa mi yo esplike m de ou, yo pa anyen, yo pa yon bon bagay, sa vle di tout tan ap di gen pwoblèm, m pa vle tankou. M pa vle pran mari Miyou nan men nan apre pou relasyon mwen ansanm avèk li. Non, se pa yon pwoblèm nou t ni. E pa sa ki yon pwoblèm. Se mwen ki renmen w, e pa Miyou w ap pran, se mwen k ap pran w. Ou konprann? Se pa Miyou k ap pran w, se mwen k ap resevwa w. Donk Miyou li menm, menm jan Miyou menm li pran chwa de lòt moun, li pa vle wè m ankò a. Se konsa tou mwen menm m pa ka ret konsa ap posib wè Miyou. Fò m pran chwa de moun tou. Mwen menm, ou enterese m. Fòk mwen ta panse de sa paske m pa t atann a sa. Donk, m pa gen pwoblèm, m ka ba w ti tan pou reflechi bagay sa ou panse. Ou konprann? Li pran m kòm sipriz. Bon, lagè se konsa l ye. Se menm jan si w al nan mache ou wè yon bagay ki enterese w, m panse ke w ap fè tout taktik deyò pou achte l. Ou konprann? Se konsa tou, si m wè w Pou w achte l, w ap konpare m avèk yon objè. Non, e pa sa, mwen byen pran egzanp de sa, ou konprann? Bon moun yo kote fè a chwa e la pou bat li. Dayè si m pa di w sa, m panse se pi gwo peche m te ka fè nan lavi m, ou konprann? Sa kote fè a chwa e la w bat li? Ya. M pa ka konprann sa w ap di an non. Bon, m konn bagay yo paske m pa ka ret konsa. Bon, m tande sa w di a. M ap panse de sa, paske m gen pou m ale, m pa ka rete anpil. Donk, m panse se pa yon pwoblèm, m panse ke nan semèn nan m ap rele w epi menm si se yon ti plas nou ka kwaze pou nou pale, ou konprann? Ah, anbyen ok, pa gen pwoblèm. Pandan se tan, m ap tou pwofite panse de sa w di m nan, paske jis kounye a m santi sa w ap di m nan se pa yon reyalite, paske m pa t atann ke yon mari zanmi m te ka kanpe pou l di m yon pawòl konsa. Donk sa fèt sou ou, a? Wi, ok. Sa fèt sou ou, a? E m ale, wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Donk, m panse ke m ap rele w, epi pou m ka fè randevou menm si yon ti plas, epi pou m ka pale de anplis. Anben, ok. Dakò? Tchao. Vrèman enterese mwen la. Vrèman anfòm wi. Bon, jan m wè misye ap di m la la, li genlè enterese de mwen, men Miyou, Miyou gen 2 nèg nan men l. Li panse l ka ret ansent toulede. M genlè pap kite sa pase konsa. Miyou, malerezman, podyab Miyou. M pa janm konnen w bò isi a, se si nou rete nan menm zòn ba sa yo. Sa ap deranje w pou ta ban m nimewo telefòn? Paske m pa vle rete w sou wout twòp. Paske tout fwa nou gen kowòdone, nou te ka pale plis. Bon, m pa renmen bay moun nimewo telefòn mwen non. Bon, sa ka rive toujou, men ou ka eseye fè m favè non. Non, ban m nimewo a. Non, paske m pa Si m ta gen w kòm zanmi, bon, m panse. M pa vle pou m ba ou l, epi tanzantan pou w ap ekri m p ap deranje w, m p ap deranje w. Si w vle, ou mèt oblije ban m yon chak di m nan tout lè ke m te ka rele w. M pa konnen, m ka ba w pa m nan tou, si w santi sa ap deranje w, m pa vle ke Pèsiste Bon, kite w ban mwen kòl la. Èske se fè sa? Mentnan, se. M pa konte se te ba w li ankò. Non. Ya, men, ou konnen m gentan fin pale la. Se ou ki te ban m nimewo pa w la, m t ap pi santi m alèz. M t ap gentan rele w imedyatman. Mwen rive lakay m t ap gentan rele w. Ebyen, vwala. Men m pa kwè, m pa fin kwè ke w ap rele m. Se pou sa k fè m pa pran nimewo a, paske mwen konnen w. Non, m t ap rele w pou m mande w èske w rive, bagay sa yo. M pa vle, kòm m wè jwe nan telefòn nan tout lari a, m pa vle pou swa w ta frape pye w oubyen yon lòt aksidan ta rive ke nou pa espere. Se sa k fè m di sa. M a ekri w. An pasan, li bonè la, èske w ap ekri m pita? M ap ekri m sou WhatsApp. M ap, wè, m ap ekri pito. Seri? Ou gon bèl souri, hein? Mèsi. M pa kanpe sou wout ou. Ebyen, ok. M ap ekri w. Mèsi. Ok. Ok, nan bye. Ok, bye. Ou menm. Dakò. Men m gentan konnen w p ap etone. Ok. Tande? Paske m konnen w p ap pale de sa m ap di w la. Enben pale. Ou konnen depi lè nou te rankontre a nou pa t janm rankontre ankò. M te rive nan yon moman zòn nan m gen m kite zòn nan. Se vre? Tèt chaje. Se sa vrèman ke m ap di. Kote w pral rete la? M gen m al kite la Florid ankò. Poukisa kite sa? Bon, se pa yon bagay ki twò grav paske kote m t ap travay la, m t ap travay nan zòn bò lakay la. Epi travay mwen vin vire, m vin wè fason lavi ap twò long pou mwen, m oblije ale nan Florid. Epi, m panse n ap pale kanmenm lè m gen telefòn mwen. Bon, bon, se sa vrèman yon pwoblèm, m pa konn ki mwayen w ap fè pou m ta pale. N ap pale, m panse m ap. Ou pa t panse si m t ap rele w jodi a? Wi, Se pa mwayen telefòn kanmenm n ap pale. Pa gen pwoblèm. Oh. Bòn chans! Sa fè lontan ou konnen ke m ap di w ke m gen yon lanmou nan kè m. Enben m di w bòn chans wi, bòn chans. M swete ou alèz kote ou prale an, kòm se yon kote premye fwa ou prale, ou pa konn kòman zòn nan ye. M swete tout bagay ale byen pou ou. E sa sèlman. Apre sa, m p ap rete plis paske ou konnen madanm mwen pa la. N ap pale nan telefòn, m panse kanmenm m ka gou telefòn, lè m gen telefòn pou n ap plis. Lè w vin rele m nan telefòn nan, sa fè m fè kè m kontan. Dakò? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ale non. M te kontan wè w yon lòt fwa ankò, n ap. Dakò, tchaw. Dakò. Kèt, m te gen pou m te rele ti patnè. Ki jan l rele ankò? King a. Wi, m te gen pou m te rele l. Ban m rele l pou m wè kote l ye. Kèt. Ay, kote nimewo a, nimewo a, nimewo a? Nimewo a, nimewo a. Kote l, kote l, kote l? Ay, m pa wè l. Kote? Ok, men. Alo? King Jeff? Loudmi? Wi, m se Loudmi. Ou sonje m te di m t ap rele w? Wi, m te pwomèt ou m t ap rele w. M just rele w. Hein, nou ka kwaze jodi a, m nan lari la. Nou ka kwaze pou nou ta fè yon ti pale. M pa konn si sa ap deranje w. Ah ok, kibò w ye la? Ah, wi, wi, pi wo a, mwen pi wo a, wi. N ap kwaze? Ah men ok. Ok, lè w rive, m ap wè w. Depi w parèt, m ap wè w, ok? Yeah, ciao. La belle Mimi. Kòman w ye? Mwen anfòm boo. M pa wè lè w rive a non. M distrè anndan telefòn nan. Non, ou pa gen pwoblèm, ou pa janm deranje m. Non, m konn sa. Ou se anfòm? M anfòm wi, sa fè lontan depi m kwaze w. Bon, m te yon ti jan wont rele w, m pa t vle sa te deranje w, ou konnen. M pa t vle. Non, m konprann, ou pa bezwen ap di m. Donk, se mwen ki te di w, ou kapab rele m lè w vle, donk, ou pa t bezwen wont pou fè sa. Dakò boo? Ok. Ou vrèman bèl. Mèsi, ou menm tou ou fre wi. Ou timid, mèsi boo. Ou timid de mwen, poukisa w Non, m pa timid de ou non, men m pa t atann ke ou t ap vini vit konsa. Donk, mwen vin rapid depi se ou menm ki rele m. Se yon ijans, donk fòk mwen vin rapid, dakò? Ok. M ka poze w kesyon? Ou lib pou poze m nenpòt kesyon ou vle di. Pale avè m, cheri. Ok, madanm, ou gen menaj?